Eske nou wè de tenten mezanmi, kounya nèg yo se pran plezi yo fè kaka nan peyi moun yo, pou yo ka di yo brav, pou yo ka di yo gangstè. Ebyen nou wè jèn bòy sa nap gade anlè a la, misye rele David Mosley, li rezide nan Fordham North, ki se yon ti foli rapè ki gen foli fè hit pou l moutre ke li gen djab avè l. Ebyen, misye arive jwenn arestasyon l nan men lapolis, yo mare l tankou krab, aprè ke li te fin sakrifye yon chat tou vivan pou bay Satan manje nan fèt Halloween ki sot pase a. Yon fason pou mizik li ka fè plis hit. Ebyen, malchans pou misye, li pat pran sa pou anyen, li menm ankò te pataje videyo a sou rezo a. Ebyen, lapolis pat pran tan pou yo te rive sou misye. Arete misye, mare l kou krab, mete l nan prizon jedi pase a. Se sa m ap di nou an. Peyi etranje pap pran nenpòt tenten nan men w. Tout sa w pran pou yon ti piti bagay, yo menm yo pran l pou yon gwo bagay.